Nou se Best Haitian Videos. Bonswa tout moun, e jodi a mwen vin pale de yon bagay ki trè enpòtan pou mwen. E anpil moun toujou ap poze kesyon sou entènèt la, èske m gay, èske m masisi, èske m biseksyèl, èske kèlkeswa sa m ye a. Jodi a m vini pot repons lan pou nou, pou m reponn nou yon bòn fwa pou tout. Bon brèf, m pa t chwazi bay verite paske se yon bagay ki enpe biza pou mwen, ke pa fasil pou m esplike, li enpe difisil pou moun nan arive konprann mwen. Yon moun arive konn sa. Mwen se entèseksyon. Si ou vle konn plis enfòmasyon, ou ka monte sou entènèt, w ap jwenn kisa l ye. Donk, sa k pase se ke mwen ne avèk vajen nòmal, mwen ne kòman m kapab di, kòmsi tankou se yon fi. Men, karakteristik mwen, vizaj mwen, kò mwen, jan w kapab remake, mwen gen kò gason. Ou ka konprann? Donk, se yon bagay ke bon, kapab se enpe tabou. E, dabitid, paran m konn di m konsa, piga m janm pale de sa, piga m janm, jamè rive, jamè rive pale de sa. E se yon bagay ki te konn ap fè m kriye tou, paske m pa rive gen, m ap toujou poze tèt mwen kesyon, m di, èske, se sa k fè, dabitid, m toujou konsidere, pafwa m konn di tèt mwen, èske m se yon masisi vrèman vre an reyalite? Èske se masisi m ye oubyen m pa konprann? Ou ka konprann, paske an reyalite, m toujou gen santiman. Santiman ke m genyen yo, se santiman pou, m ap poze tèt mwen kesyon osi, èske m ap ka fè pitit? Santiman m genyen an se pou òm li ye. E an menm tan tou, m gen santiman pou fi tou. E donk, se yon bagay ki enpe biza pou mwen, e ke m pa rive konprann. Bon, si toutfwa yon moun ta gen yon ti konsèy, ou ka ban m konsèy, ou ta konn yon ide plis sou sa. An reyalite, m pa konnen, se sikològ tanzantan m toujou ap swiv, ki toujou ap esplike m, ki toujou ap pale ansanm avè m, ki fè m pa gentan fou deja, men an reyalite, se yon bagay ki vrèman, kòman m kapab esplike sa, ke m pa ka esplike, m pa konnen, m pa jwenn yon vrè rezon, just m ne konsa. Se poutèt sa, gon seri bagay k ap pase nan mond lan, ou pa di non, Bondye pa t voye w konsa, Bondye pa t sesi, pa t sela. Ou konn sa Bondye voye Bondye pa fè? Ou ko konprann? Imagine toi. Lè yon moun wè m nan lari, ou tande m vwa m k ap pale, nan va eskize m pou bri a, m rete pre labri, pre lari, padon. E yon moun wè m, ou kwaze ansanm avè m, w ap panse se yon gason. Men lè m dezabiye m kanpe devan w, se yon fi. Men depi m timoun, moun lakay mwen fè m gade sekrè a. Yo fè m gade sa kòm sekrè a kamarad de klas mwen. M raple m yon sèl zanmi m ki te konnen sa, epòk m t ap fè reto. E yon demwazèl ki te renmen m, m oblije m te ba l verite. M di l men kòman m ye, m se, m pa gason an reyalite. Mwen se yon fi, paske m fèt avèk vajen. Men vizaj mwen, karakteristik mwen, fason m konpòtman m, se konpòtman dòm. Nou kwè nou konprann, donk m espere ke bagay sa l pa pale ankò, li paske ankò kòm se li deranje m. Mwen reponn kesyon nou an, m pa konnen si m masisi, si m biseksyèl, sa m ye, senpleman m konnen sa rele entèseksye. Mèsi.